Gen 3 etap endikasyon espirityèl yon kretyen dwe genyen. M pral esplike w. Bonjou, bonswa frè m ak sè m yo, kòman nou ye? Avèk Jezi mwen anfòm, mwen espere ke nou tout k ap gade m, nou anfòm dan le Senyè. E m swete ke le Senyè ban nou yon gras espesyal pou nou toujou rete lakay li, kenbe fèm pou n avanse, pou nou kapab rive jiskobou. Pa bliye ou gen avèk ou nan ministè a frè w Yonel sèvitè w, se li menm ki avèk ou pou la glwa de Dye. E n ap envite ou menm k ap gade nou e Ozetazini, Kanada, kèlkeswa kote ou ye, nou salye w. E nou espere ke ou kapab rete konekte avèk nou nan videyo sa pou kapab gen bon bagay. W ap jwenn yon bagay ladan k ap ede w rebouse chemen pou avanse. N ap pran yon kout poz, n ap retounen. Paske djab di Glezi m ap manje w kanmenm. M di djab pawòl anpil. M di sa w bezwen an, pase pou m ta ba ou l, m pito al Chatrè. Men m p ap ba ou l. Syèl dwat li rele. Levanjil dwat li rele. Gade. Mwen menm, m pa pral nan syèl pou yon ti moman 5 minit. Gade koze. Nenpòt bagay ka mande m twòp, m chatre m fini. Wi, kraze motè a. Kraze motè a. Tout piston kraze nèt. Pou nou kapab avanse. Gen 3 etap endikasyon espirityèl yon kretyen dwe genyen. Premye etap la se aprantisaj. Aprantisaj kisa l ye? Paske lòske ou se kretyen, ou sipoze chita nan etid biblik pou aprann. Ou sipoze chita pou aprann. Sa w aprann nan, li bon pou ou. Si w pa aprann, li p ap bon pou ou. Paske pa gen, ou pa ka fè wout la san konesans. Ou pa kapab. Paske pou al nan yon travay, w al travay sou pwofesyon ke ou genyen, e fòk se aprann ou t aprann, fòk se chita ou te chita pou aprann, lè w fin aprann, ok, ou gen dwa di, m pral travay sou pwofesyon. Lòske ou se kretyen, ou fèk batize, w ap fè wout pou avanse, w al nan syèl, fòk ou dakò osi pou chita pou aprann lapawòl. Fòk ou dakò pou chita pou aprann lapawòl. Lè w fin aprann lapawòl kounya la, ou gen yon lòt bagay ou pral fè. Ou pral devlope lapawòl la. Dezyèmman, n ap manyen dezyèm pwen an. Dezyèm pwen an, se devlopman. Devlopman, kisa l ye? Lòske ou fin chita w aprann lapawòl, ou chita ou nan etid biblik ou aprann lapawòl, kounya la ou pral devlope lapawòl la anndan w kounya la. Mentnan gen moun k ap mande kòman m fè m pral devlope l, kisa m dwe fè, kòman pou m devlope lapawòl la. Ou wè lè w al nan yon travay, w al aprann yon bagay, lè w fin aprann li, ou gen yon nonm de tan w aprann li, ou gen yon nonm de tan osi pou fè pratik. Lapawòl la se konsa, lè w fin aprann lapawòl, fòk w devlope lapawòl la. Avan ke pou al moute, pou al travay sou pwofesyon an, pou al fè kòb, fò al fè pratik. Nan, w aprann kondwi machin, nòmalman, yo fè teyori, apre, yo fè pratik ansanm avè w. Ok, pa bliye nan wout sali a gen sa osi. Ann avanse. E ou pral devlope lapawòl la, devlopman. Dezyèm pwen an se devlopman. Kòman m pral devlope lapawòl la? Pa bliye m te chita, m te aprann lapawòl. Piske m te chita, m te aprann lapawòl, epi kounye a la, m fin aprann lapawòl, kounye a la, m sipoze al devlope lapawòl la. Nan kisa? Dans le jeûne. Dans le jeûne. Lè w fin aprann lapawòl kounye a la, m al jene. Epi lè m fin jene kounye a la, m lage m nan lapriyè. M ap lapriyè. M ap lapriyè, m ap jene, tout sa yo, se lapawòl la w ap devlope anndan w. Vwaye, lapawòl la w ap devlope anndan w, kounye a la, w ap fè wout. W ap fè wout. Pa egzanp, lè w ap devlope lapawòl sa anndan w, se menm jan m te kapab di, w ap glaba w ap glaba lapawòl anndan w. Ou gen yon kat memwa, m te kapab di, w ap glaba lapawòl anndan w. W ap glaba lapawòl dans le jeûne, dans la prière, hein, voyez, w ap chèche prezans Bondye. W ap devlope lapawòl la. Se konsa ou kapab devlope lapawòl la anndan w. Twazyèm pwen an, sa, twazyèm pwen an se, twazyèm pwen an se transmisyon. Twazyèm pwen an se transmisyon. Petèt ou ka poze yon kesyon, kisa sa vle di transmisyon an? Transmisyon kounye a la, lè w fin aprann, ou fin devlope lapawòl la, e mentnan ou pral transmèt sa ke ou t aprann nan, ou te devlope a, ou pral transmèt li ba yon lòt moun ki bezwen. Vwaye? Ou pral transmèt li. Kounye a la, se la ou pral wè lè w kanpe, w ap preche yon mesaj, w ap toujou gen pawòl, paske ou te aprann, non sèlman ou te aprann, e ou te devlope pawòl la anndan w, dans la prière, dans le jeûne, e kounye a la, ou gen tout mwayen posib lè w kanpe, ou gen lapawòl pou preche levanjil. Pa egzanp, si w pa pase 3, si w pa pase 2 etap sa yo, ou p ap ka transmèt lapawòl, lapawòl Bondye a, kòman ou pral transmèt li? Lè w kanpe w ap preche, se nòmal ou ka bèbè, se nòmal, paske anndan w sèch, ou pa gen anyen. Ou pa gen anyen, non sèlman ou pa t aprann, e ou pa t janm devlope okenn lapawòl anndan w. E konsa tou ou pa ka transmèt. Kòman ou pral fè transmèt lapawòl la? Pou w transmèt, fò w genyen. Ou konprann? Fò w genyen. E nòmal, lè w pa gen anndan w, ou ka kanpe, w ap joure, ou ka kanpe, w ap bay blag, ou ka kanpe, w ap rakonte istwa. Sa k te pase nan fanmi, sa k te pase ki kote, nan zanmi. Ou wè, lè w kanpe sou chè a, e konsa ou kapab fè. Paske ou pa gen okenn kote ou te aprann, ni devlope lapawòl anndan w. Kounye a la, ou p ap ka transmèt lapawòl. Kounye a la, sa w ap wè w ap ka transmèt, se istwa w ap rakonte, diskou. Paske on don se kon na, sa w genyen, se li w bay. Wè, sa w genyen, se li menm ou bay. Men kounye a la, si w te aprann lapawòl, lè w fin aprann lapawòl, ou te rete nan jèn, kounye a la, w ap ka transmèt lapawòl la. N ap rete nan lòt videyo.